Paix, amour, lumière. M salye ou menm ki toujou pran tan w, pran san w, swiv tout videyo ke m poste. M di w mèsi pou sa. M di mèsi egalman a ou menm ki abone a chanèl lan. M voye yon gwo gwo bizou pou ou, ou lakay ou, ou kapab poze kesyon, ou kapab kite kòmantè. M ap toujou pran tan m pou m reponn ou. E si jamè m pa gen repons lan, m ap fè rechèch pou m pote repons lan pou ou, paske se pou ou menm menm m ap travay. Jodi an, m pote yon sijè pou nou un peu spécial, se yon tag, se premye tag mwen ke m ap reponn, ki se de Edsy Luma, ki di, èske baton leve timoun? M di l mèsi pou sa, n ap pase nan videyo an. Bon, sa k sot rive m la, m anrejistre yon premyè videyo, m pèdi tout videyo a. Sa vle di se yon videyo m oblije ap rekòmanse anrejistre, strès nan kò m. Premyèman, timoun se yon èt imen ke l ye. Depi w fè timoun nan, se ke ou chwazi fè l e ou chwazi akonpanye l pou tout vi l nan tout bagay ke l ap fè. Baton pa ladan l. Toudabò, m pral pale nou mwen menm de anfans mwen. M te gen yon anfans ki ase erez. Manman m pa t konn frape m. M pa konnen si se paske l pa t konn chita, paske manman m pa t janm la. E m sispèk tou ke l te fè chwa sa a paske li wè li te anvi ban m yon edikasyon ki petèt un peu spesyal oubyen nòmal, jan w ka wè l lan. Li pa t abitye frape m. Si manman m frape m, se lè m fè l yon bagay ki ekstrèm. Lè sa l ap ban m de bon de twa kout sentiwon e m kapab di w pandan tout vi m, tout baton ke m pran yo jiskaprezan, m raple m egzakteman pou kisa m pran yo. Yon anekdòt, dènye baton m sonje m pran nan vi m, e lè m te nan sètifika. Imajine nou m al lekòl, m al lekòl lendi a vandredi, de 7 è edmi a midi, m tounen a 2 zè pou 5 è. Kounya, m gen kou samdi ankò, m tande kou de ratrapaj. Yon timoun ki nan sètifika wi, silvouplè. Kou de ratrapaj, dimanch fò al legliz. On jou samdi, m leve, m di, ah, m pa santi m ka al nan kou menm jodi a. Timoun yo pase pran m, m di m pa prale. Dayè, m pa t menm prepare. Manman m di m, kisa? M peye lekòl pou ou, m ba w manje, ou di w pa pral lekòl? Kounya la menm mwen te al pran fè, li pran sèso, li kase sèso a nan do m. M sonje sa jiska jodi a. Li di m pa janm fè l bagay konsa, istwa ke l peye lekòl pou m di konsa ke m pa prale lekòl. Depi jou sa, li te tou di m tou ke se dènye fwa li frape m, li pa gen dwa janm frape m nan vi m ankò, peu importe sa ke m fè l lan, se fini, li pa pral nan frape jèn fi. M te gentan fòme, li di kounye a se yon jèn fanm m ye, li pap mete kou pou mwen ankò, paske pou lè m vin gen fwaye m, lè m nan frekante gason, pou m pa konprann ke li nòmal pou gason ap leve men sou fi. Donk, fini listwa. Lè kounye a la mwen menm, mwen vin manman. Fò m di nou se pa yon bagay ki fasil lè w tande ou gen djòb manman sa a plen tan avèk timoun nan kay, m gen 2 timoun nan kay k ap bay pwoblèm, bon m pa ka di pwoblèm, k ap met presyon sou ou pafwa. Bon, m fè minimòm efò oubyen maksimòm efò m kapab di pou m pa nan rive nan degre pou m ap nan frape timoun, nenpòt sa timoun nan fè baton, nenpòt sa l fè baton. Men, sa rive m deja ke m frape, sitou premye pitit gason m nan. Men l chita la, l ap tande m. E m te tenu a ce que m ekskize m pou sa, m te ekskize m oprè de li de manière personnelle e m ekskize m la piblikman devan l ankò. Paske li pa nòmal pou antanke manman w ap frape timoun pou kèlkeswa rezon an. Paske l ap make timoun nan avi. Menm lè l gen dwa bliye, men ou menm tou antanke paran, si ou konsyan de sa, m fè dwa, m konn sa sa vle di dwa timoun. Donk, sa ap rete kòm dè sekèl nan vi m. E frape moun, ke l te fi, ke l te timoun, ou kèlkeswa moun li ye an, se yon siy de feblès li ye, se yon siy de feblès imèn, se mank de maîtrise de soi ki kapab pouse w frape yon timoun. Tankou yè, m ap ban nou yon ti anekdòt byen rapid. Yè, m fin netwaye kay la byen klin, seramik blan m klere, m ba l yon ji. Li pran ji a, li mete l nan pwent tab lan. Lòt dezyèm pitit mwen an kòmanse ap eseye mache. L al sou tab lan, l pran ji a, l jis jete l. On ji woz sou on seramik blan. An tan nòmal, m te ka jis eklate, bagay, fè kòlè. M te fache. Men, m eseye domine fache an olye ke m ta va swa pran yon kout sentiwon, ba l yon kout sentiwon oubyen ba l yon kout kab. M di l non. M di l al dèyè mòp lan, al dèyè bale an pou l netwaye atè a ban mwen. E aprè kèlke minit, li te netwaye atè a, atè a vin clean jan l te ye an, byen antandi m al chèche dezenfektan, m dezenfekte atè an, premye lòt ti gason an menm menm ki te benyen a ji a, m oblije al rebenyen l pou m met rad sou li. Men, m vin rann mwen kont ke sa gen sa yo nan jwèt la. Antanke paran, fòk ou eseye fè fas avèk jan de sitiyasyon sa yo, paske se pa yo menm ki pire sitiyasyon ke w ap rankontre sou wout ou antanke manman, paske wout la long e li pa toujou fasil. Dikou, ou menm ki manman, ou menm ki papa k ap gade videyo sa, m priye w an gras, piga w rantre nan diskisyon avèk timoun nan, piga w rantre nan vyolans anvè timoun nan. Eseye pale avè l paske pitit mwen aktyèlman nou prefere dyaloge, nou prefere negosye. Tankou si l fè m yon bagay, depandaman de sa l fè a, m chèche yon pinisyon ki pwopòsyonèl a sa ke l fè a. Ou gen dwa voye l fè yon 5 minit kanpe nan yon kwen, ou gen dwa li renmen òdinatè, ou gen dwa di ok jodi a ou p ap itilize òdinatè. Li renmen yon bagay ou di bon ok ou prive de tèl bagay jodi a. Sa yo tou se altènativ yo ye a baton an, paske sa pa vle di ke timoun nan ou p ap janm pini l, paske gen de bagay li fè ki kapab merite yon koreksyon. Sa yo se lòt mwayen ou kapab toujou korije timoun nan pou l konnen ke tout n'est pas permis dans la vie. Paske si ou menm antanke paran, ou pa fè djòb paran w nan lakay ou, demen si Dye ve, lapolis ap pral fè w kriye, paske lapolis oubyen militè ap oblije fè travay ke ou menm ou pa t vle fè an, jij lan ap oblije fè l, lè sa yo pral fèmen timoun sa ke w t ap dòlote an yon kote. Mwen menm, m gen pitit mwen, m gen fason m pou m jere vi pitit mwen, fason m ke m konsevwa lavi timoun. M pa yon manman ki twò twò di, men m pa yon manman ki mòl non plis paske m ap leve 2 ti gason, m bezwen yo sòti yon fason nan sosyete an. E ou menm k ap gade videyo sa, si paran w abitye bat ou, piga w ou kenbe yon sòt de rankin nan kè w. Wi, paran ayisyen yo gen sa pou defo yo, pou nenpòt ti krik ti krak yo bat timoun nan. Men met nan tèt ou ke yo pa te gen lòt modèl devan yo non plis. Kounye a nou gen entènèt, nou pran fòmasyon, nou fè inivèsite. Paran nou yo pa t fòseman osi fòme ke nou menm nan bagay timoun, yo jis gon timoun, pafwa yo pa menm jwenn bon konsèy oubyen moun k ap ba yo konsèy lan se baton an yo konnen. E yo wè nan yon fason ou nan yon lòt baton an gen yon rezilta ke l bay, yo di ok, pito ke timoun nan rayi m, men li sòti tèl fason nan sosyete an, omwen m a konnen kè m poze, timoun sa m pa pral twouve l nan prizon, m pa pral twouve l nan dwòg, m pa pral twouve l nan yon seri de bagay paske li gentan gen yon disiplin ke m ba li ne serait-ce que avèk kout baton an. Bon, m ap fon kanpe la nan videyo sa. M swete ke ou menm ki paran, al reflechi sou sa, al medite sou sa. M pa pote konsèy sa yo pou jis on lòd m pase w. M jis pote sa yo pou kòm konsèy jisteman pou w kapab fè rechèch pa w pou adapte edikasyon w ap bay pitit lan a reyalite pa w, a reyalite fanmi w. Paske nou chak gen fason nou jere vi nou, nou chak gen fason nou konsevwa e nou jere fanmi nou. M mande w abone avèk kanal lan si w poko fè sa, m manke bliye di w abone, abone pou pa rate anyen ke m ap poste kòm videyo. Kite yon pous ble pou mwen si w renmen tip videyo sa yo. E sitou, aktive klòch de notifikasyon, se yon ti klòch ki anba. Lè m poste videyo, otomatikman m poste yon videyo, YouTube ap voye, l ap di kling! E Manmi Ki TV fenk lage yon videyo la pou vin gade. Sa ap fè m plezi. Si w gen kòmantè, kite. Ou gen sijesyon tou, m ouvè. Tankou moun yo te di ke mikwo m lan te yon jan ba. M ta renmen nou kite kòmantè, èske mikwo an toujou ba oubyen èske nou tande m trè klè jodi an, paske m ogmante volim mikwo an. E m kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, konnen ke m renmen nou anpil. Bizou bizou, bye bye.